Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. M swete w byenveni sou chanèl pa m nan ki se Inspiration Production, ki se yon platfòm ki la pou pataje konesans avèk ou, avèk anpil lòt bagay toujou. Si w fèk vini sou chanèl la, m swete w abòne kounye a, paske pa bò isi, se bon enfòmasyon nou pote. Mèsi dèske w abòne avèk chanèl nou an. San pèdi tan, nou pral antre dirèkteman nan videyo a pou n ba w tout detay de videyo sa. San nou pa pèdi tan, n ap antre nan detay videyo sa. Paske nan videyo sa, jodi a nou pote top 5 bèt ki posede yon pwazon mòtèl nan fon lanmè. Enstale w byen konfòtab. Souvan, najè yo konn desann anba dlo jis pou y al pwofite eksplwate fon maren an. Sitou, genyen ki konn desann anba dlo a tou jis pou y al pran imaj. Ki konn al benyen avèk fanmi yo, zanmi yo, al pran ti plezi yo bò lanmè. Lè y ap benyen nan lanmè a, yo pa fè pyès imajinasyon panse avèk pyès bèt ki ka atake yo mòtèlman. Sa konn rive pafwa gen bèt ki konn atake yo. Plonje anba dlo a pou y al eksplwate fon maren an e sa konn rive konn gen gwo difikilte lè yo rankontre avèk youn nan bèt sa yo. An premye pozisyon nou gen sèpan de mè. Wi, jan w ap gade l la la, se li menm ki sèpan de mè. Non syantifik yo ba li ki se Hydrophiinae. Li se yon sèpan ki viv nan fon lanmè, ki gen yon longè de 2 mèt ou plis. Li viv nan dlo cho. Li viv nan Oseyan Pasifik e nan Oseyan Endyen. Li nouri egzakteman de pwason. Pami sèpan de mè sa yo, gen anpil ladan yo ki posede yon pwazon mòtèl, ki ankò pi pwisan ke sèpan yo rele kobra. Pafwa bèt sa konn retwouve li bò lanmè. E si toutfwa yon sèpan de mè ta rive pike w, sa ka rive ba w gwo pwoblèm, tankou, tèt fè mal, fyèv, fè w mal pou respire e menm paralize w. An dezyèm pozisyon, nou gen kibo mediz. Li se yon animal ki trè danje e syantifik yo ba l non ki se main de la mort. Li viv nan fon lanmè ostralyen e pafwa li konn fè aparisyon l bò lanmè a kote touris yo konn ap benyen, ki separe de yon baraj ki pwoteje touris yo de danje sa. Jan ke w ap gade la, sa se tantakil mediz la li posede. Li posede 60 tantakil e chak tantakil yo gen yon longè de 4 mèt. Li vrèman rapid, e se pa sa ki etonan. Se kapasite li genyen pou li tiye yon imen nan mwens ke 3 minit. E yon senp kontak avèk yon mediz, sa ka koz lanmò. An twazyèm pozisyon nou gen pwason pyè. Yo konsidere pwason sa kòm pwason ki gen plis pwazon. Li viv nan dlo twopikal. Li manje krab, krevis, chèvrèt e ti pwason. Li gen yon kapasite pou li kache nan wòch. Kamouflaj li genyen an rann li envizib nan zye lòt animal yo. Lè pwason pyè ap deplase, li trè fasil pou remake pwason an. Men, sa konn rive tou pafwa moun konn pile pwason sa san ke yo pa rann kont. Lè pwason pyè a vire, ou wè najwa dòsal li ki konpoze de 13 epin e ki trè di. Epin sa yo ki posede yon pwazon mòtèl. An katriyèm pozisyon nou gen pyèv a ano ble. Li trè piti e li posede yon manifik koulè. Li trè danje e li gen tout kalite pou fè yon moun etone de bote. Li posede yon pwazon ki trè danje ki kapab tiye yon moun nan mwens ke 15 minit. Anpil najè viktim de pyèv sa. Men jiskaprezan syantifik yo pako jwenn antidòt pou pwazon sa. An senkyèm pozisyon nou gen animal sa yo rele larèn. Animal sa k ap peple oseyan nou an pa bay aparans yon bèt ki danje. Epoutan li mezire jiska 2 mèt e li posede plizyè egiyon ki posede yon pwazon mòtèl. Si w te renmen ide a, pa neglije ba nou yon like e abòne avèk chanèl la pou n pote plis videyo pou ou toujou. Mèsi. A la prochaine.